Nan kad CESOD, Vwa Jenès ap prezante w Objektif Devlopman Dirab 6, aksè a dlo potab ak asenisman pou tout moun. Dlo trete, ki aksesib pou tout moun, se yon pati esansyèl nan batay k ap mennen pou devlopman dirab la. Gen ase dlo deja sou planèt la, men malerezman, povrete ak mank enfrastrikti lakoz milyon moun, sitou timoun, k ap mouri chak ane nan maladi yo jwenn nan dlo sal. Diran 25 lane ki sot pase a, fòk nou konnen ke Ayiti fon gwo bak nan zafè aksè a dlo potab. Selon yon rapò Bank Mondyal soti nan lane 2017 lan, li fè nou konnen sèlman 33 pousan nan popilasyon an gen aksè a yon sèvis asenisman amelyore. Li fè nou konnen tou, apèn 7 pousan nan fanmi yo gen aksè a yon sèvis dlo potab nan kay kote y ap viv lan. Gen plis pase mwatye Ayisyen k ap viv an pwovens ki pa gen aksè a dlo potab. San konte, gen anpil maladi ki lye avèk dlo sal, tankou kolera, tifoyid, epatit, gal. C'est pour cela, d'ici 2030, on veut assurer un accès universel et équitable à l'eau potable sûre et abordable pour tous. On veut aussi assurer un accès à une hygiène adéquate et équitable pour tous et mettre fin à la défécation en plein air en accordant une attention particulière aux femmes et aux filles vulnérables. D'ici 2030, améliorer la qualité de l'eau en réduisant la pollution. Mettre en œuvre une gestion intégrée des ressources en eau à tous les niveaux, y compris la coopération transfrontalière. D'ici 2020, on veut protéger et restaurer les écosystèmes aquatiques, notamment les montagnes, les lacs et les rivières. Nou dwe amelyore aksè a dlo potab ak sèvis asenisman pou evite gwo konsekans ki genyen sou sante ak byennèt. Pou timoun yo, nou dwe fè yon efò pou amelyore kondisyon yo. Kisa ki kapab fèt? Bò kote pa w, ou kapab asire w ke w gen yon konpòtman responsab nan sa ki gen rapò ak jesyon resous sa a. Pa gaspiye dlo. Itilize kantite ou bezwen an. Ou kapab tou fè fòmasyon nan antouraj ou sou kesyon ijyèn ak asenisman. Asire w dlo w ap itilize a li pwòp, lave men w avan w al manje. Anplis, ankouraje moun ou konnen ki pa gen twalèt, konstwi twalèt yo, e sa ki genyen, pou yo netwaye pa yo e pou yo kenbe l pwòp. Nan nivo Leta, nou kapab ranfòse enstitisyon ki responsab yo, yon fason pou yo kapab sèvi pi byen popilasyon ki an pwovens yo. Anplis, nou kapab ba yo de teknik pou yo sible pi byen moun ki nan bezwen yo e pèmèt yo jwenn aksè a sèvis sa yo nan yon fason ki efikas. Ansanm, ann travay pou tout moun gen aksè a dlo potab ak sèvis asenisman.